tout moun, sa k ap fèt? Videyo jodi an se kòman pou fè lajan sou TikTok. Kòman pou fè lajan sou TikTok? Premyèman, fò gen 10 000 abone. Depi w gen 10 000 abone, ou prale nan TikTok ou an, w ap mete li, w al nan paramèt la, w ap mete l an kont pro. Lè w fin mete l an kont pro, w ap ale nan Creator Fund. Lè w fin al nan Creator Fund nan, epi w ap wè yo ba ou kote pou rantre tout enfòmasyon, dat de nesans ou, peyi w ap viv lan, e nimewo e paspò, nimewo e nif paspò. Epi alèd de sa, depi w fin fè sa, epi y ap make ou e Avelis e pou pran kòb pa w la. Epi w ap wè TikTok Creator Fund nan, depi w fin antre ladan, w ap fin mete enfòmasyon pèsonèl ou yo, epi apre sa, kont ou an ap monetize. Premyèman, fò gen 10 000 abone. Si ke ou pa gen 10 000 abone, ou deja konnen ke ou p ap jwenn opsyon sa nan TikTok ou an. So, mwen menm vle pataje sa ansanm avè nou, paske mwen konnen gen anpil nan nou ki gen 10 000 abone men pa konn kòman pou n monetize. Bye, à la prochaine.